Nou pa gen dwa pran dikte nan men yo. E zye komisyon an ap la pou l swiv konpòteman majistra ki pral chaje de dosye sa a. Gen anpil koneksite antre arestasyon Arnel yè swa e sa k ap pase nan Lasalin, sa k pase nan Latibonit, sa k ap pase nan Gran Ravin, sa k pase nan Leyogàn, kote anpil moun te kidnape. Sou zafè kidnaping nan, pral gen zen nan vil la. Paske, m p ap di nou l non jodi a. Pral gen zen, paske enfòmasyon m gen la k serye, ke nou pral konfime demen laprès nan palèdjistis la anba a, gen gwo nèg ki pral reponn kesyon de moun ke Anèl t ap kidnape yo. Gwo zotorite. Gwo, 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 gwo tonton chenn otorite ki gen kesyon pou reponn e demen si Dye ve, randevou a, m swete nou al anba pou n al mande Bernard Sainvil ki dosye ke l resevwa nan palèdjistis la. Li enpòtan pou n konnen, jenn gason ak jenn fi k gen zam nan men yo. Aprè n fin denonse lyen Arnel te genyen avèk sètèn pèsòn anndan sosyete a, wè lapolis la mete l o travay, Ti Je tonbe anba bal lapolis. Kèlke mwa aprè, Arnel tonbe anba menòt lapolis. Li enpòtan pou n konnen, zam ki nan men nou an, li ka mennen n de kote, nan prizon oubyen anba tè. E piske anpil nan nou se jèn gason ke nou ye, se jèn fi ke nou ye, li ta preferab ke n chanje metye, nou aprann pwofesyon pou n kite bagay yo rele gang nan paske pa gen bòn fen pou ou lòske se nan gang ou ye. Sosyete a di ase, c'en est assez. Nou pa ka kontinye viv nan ensekirite a ankò. Li enpòtan pou nou, pou nou tout konnen, se yon sosyete ke n bezwen kote k gen lapè, men lapè a nou chak gen responsablite pa n. Kòm mwen toujou fè l mwen menm, patisyon pa m nan m ap jwe l, e m vle espere ke tout moun nan sosyete a, don lajistis, dè demen si Dye ve, ki pral sezi de dosye sa a pou l fè swivi jidisyè ki merite a. Le randevou li fikse devan biwo Dwayen Bernard Sainvil demen. Mwen envite laprès paske m p ap pale de li la jodi a. Le rendez-vous est au tribunal de première instance de Port-au-Prince dès demain pou laprès al konnen ki dosye k ap trete lòt bò a. Men se dosye ki genyen lyen byen sur ant otorite ak Anèl ki nan kidnaping. Le directeur général de la police li la kòm otorite pou li fè travay sekirize vi ak byen anndan peyi a. Lè komisyon jistis la rankontre avèk li, nou pale avèk li pou nou wè difikilte ke l ap fè fas e nou menm nou pataje dè vwa e mwayen avè l.